tande, nou pa konn sa lòt pral di. Non, non, sa vle di. Sèl sa m konnen, m di Don PX n ap evite antre nan de seri de vi prive. Tankou bagay madanm, bagay sesi, bagay sa. Fantom jis di m, pa di betiz, li respekte lòt, e m te trè asepte sa. Epi jou pa m nan fini, nan menm jou an, li anmit voye pa l la, epi voye pa l. Sa vle di, nou tou de resevwa mizik lan, m ka resevwa pa l la, li yon segonn anvan. Pase li voye epi mwen menm m voye. Ou konprann sa m di w? Sa vle di se konsa li fèt. Nou youn pa t konn kisa k pral pase, li pa t konn si l ta pral pran bwa kale, li jis voye konsa. Ou konprann sa m di w? Fyèm yo! Topi Extech mouchwa nou men ba pase se li bèk ou zonbi. Papa, ala ti bèt kaka se rat. M fò w bat nan tanbou pou m fè w konnen ke rap kreyòl pa modou. Se tout Etienne. N ap big up Tapajè dans le sang. Malaki sou gwo tansyon. Ou konnen m pa konn pran presyon. Pral. Yep. TikTok fè nou gwo mal wi mesye. Oh, m pa pale bagay sa mwen. Mande Topi sa m te di l. Wi. M di Topi bagay sa frape m jis nan zo monchè. Sa m ta pral fè anlè a aswè a la. Mezanmi. M ta pral bat yon rekò wi. Wi men. Men travay la fèt kanmenm. Anpil moun pral achte mizik la. Li fèt, yeah, li fèt. Travay la fèt kanmenm. Nan inèdtan 3 minit mizik la disponib. N ap jere. Tankou wot tansyon, se pa de tantativ ou fè pou ka fèmen m. But ou konnen tèt ou swa mwen pa vin pou lapè menm. Mwen vin met chak eleman nan atòm yo. E sa k pral pi bon mizik nan albòm ou yo. Lè m tande lirik ou yo, ou kaka sou mwen fè twalèt. Tapajè nan gran jarèt, fòse fè pou met barèt. Fache nan gason, ou tout piti san pantalèt. Topi X, ki pwofesè chimi ou te rele pou pran tòk sa? Ah ouh! Monchè, track sa papa. M te fòk la dedan lè m fin pale ansanm avèk Fantom, ok? Epi, imajine w Fantom envite w sou yon mizik, menm kote a la, presyon ap moute, moun ap pale, flyer sòti, lyrics ap ekri, n ap moute nan studio. But mwen te di e Boston pou m vini, pou m jwenn bon vibe la. Ou konprann sa m di w? Epi, manmit moute Boston nan menm jou an, epi, yo, Fantom bay chalè. Ok. Nan pwen nèg bay chalè konsa pase l. Pase li bezwen bagay la fini. Men Topi, ou bliye m te di w sa, e pa sèl bagay w ap. Monchè, w la la, kanpe pou m pwoche pou m travay wi. Pou m konsantre. Yeah, se sa. Paske mwen grenn nan son nèg ou pa ki pa ou pa jwenn li fasil. Monchè, epi manmit moute, epi nou ekri. Pase yo, mizik sa tankou kit se Fantom, Topi X, whatever nèg Rockfam, nou fè vi nou ap fè mizik, big baz. Ale di ekri mizik, nan yon grenn jou, jou a menm twòp menm. Nan 2, 3 minit, ou konprann sa m di w? Li pa t, m pa t kwè l te difisil pou Fantom, sèl sa, li te ka jis di kèt Topi X sa yon ti jan wòf, ou konprann? You know, you know. But li pa t difisil pou. Misye pa vin fè gwo vwa, vin pale. Kounye a, an nou di Fantom, mizik la sòti la, anpil moun ap fè reyaksyon sou mizik la. Kòman nou santi nou mesye? Kòman nou santi vibe la? Paske m konnen nou se de nèg ki renmen rap kreyòl 100%. E sa fè m te di yon nèg, m te di yon nèg, nenpòt nèg ka fè yon bagay pou rap kreyòl, men se nèg k ap fè l la. Mwen, mwen se yon nèg m 100% rap, m te ka fè yon pakèt lòt bagay, men m santi lè m ap fè rap la, m santi m pi alèz. Sa se e sa w ye, e sa w ye. E sa fè, gon nèg ki te di m, gon bagay nan bagay wa. M te di nèg yo men, kote pou bagay la pi byen fèt la men, pase chak lè yon bagay ap fèt pou rap, m santi se mwen menm k ap fè l, menm si m pa la. Poukisa? Pase se li m renmen, e li k fè m mwen moun mwen ye jodi a. Se li k fè tout sa m ap fè nan lavi m, se rap ki te ban m koulwa. Kounye a, an nou di Topi, on track ou menm a Fantom, li vle di yon pakèt bagay menn. Kisa, si n ta gen yon mesaj pou nou pote ba tout fanatik Rockfam, Barikad, rap kreyòl an jeneral, se ki mesaj li ta ye? On sèl bagay li ye menn. Ou konprann? Se ansanm. Ou konprann? L'union fait la force, nou genyen deja kòm deviz nou. Ou konprann? Sa vle di e pa toutan pou ap chire pit antre nou. Ou konprann? Li lè li tan panse pou nou fè alyans lanmou. E pa an ipokrizi non, ak tout kè nou, ak tout nanm nou. Ou konprann sa m di w? Konsa pou peyi a avanse. Ou konprann sa m di w? Ou pa sipoze rayi yon lòt paske l gen yon bagay ou pa genyen. Bondye voye chak moun ak kapasite pa yo menm. Topi X Fantom ka rapè, ou menm si ou ka yon ebenis, si whatever sa w ka ye a, ou konprann, asepte l. Ou konprann? Epi travay a tèt ou. Make sure w fè l byen. Yeah, make sure w fè l byen sèlman. Ok, Topi X. Epi lavi kontinye. Topi X, gon bagay nou te pale nan gwoup la, m ap vin pale l la. Depi TikTok la retounen papa, Fò, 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 fò ou menm a Fantom al nan Drip Show Konekte. Tande, tande. Anvan live la. Oh, ah, ah, oh, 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 èske. Yo, Men tande, gade, gade. Donk, kijan m ka retire kòm yo? Kijan m ka retire kòm yo? Kijan m ka off kòm yo? Gade, Kijan m ka off kòm yo? Kounye a, li bezwen fè pib Drip Konekte, gade la, gade, gade. Y ap rive, wi, gade. Kijan m ka off kòm yo la, mesye? Yo, tande, tande, tande. Li pran chalè, gade, gade. Yo, ban m di w. So, m ap fè moun yo konnen ke Topi X avèk Fantom gen pou prezante nan Drip Konekte. Lè sa, lè sa, silvouplè, vin tou de nwa pou n antere l. Paske se nan tout kote m ap bat li. Sa vle di. Gade, Topi, gade, Topi al avèk 4 malèt li a, m ta pral pase sou li. Fini. Topi, apre sa, m te kòmanse pale a Soldier. Non, Soldier, ou te mèt pa. E pa m di lepè a se ti pantalon len, chemizèt, epi sandal fant zòtèy. Se sòpòt pou misye nan malèt la tou? Pou l al nan Drip Konekte. Gade, gade, Robinson, ou konn sa k bèl la? Byen kanpe m ap bat Topi X. Do tounin, m bat Topi X. Topi X gen wonn boul bat. Sa vle di Topi X, ou pare pou Drip Show Konekte a? Yeah, nou pare, nou pare. Ou konprann, n ap di tout moun yo ret branche, nou gen pou nou wè bagay sa. Mesye, jan nou di a, pase TikTok di m pral fini, m pa vle l koupe live la. An nou di, mizik la ap disponib nan inèdtan ankò. An nou di nan inèdtan, mesye, mwen menm, mwen renmen enèji a. E mèsi a tout fanatik rap kreyòl, fanatik Fantom, fanatik Barikad, fanatik kèlkeswa sa l ye a, al achte mizik la. Epi swiv mizik la, men Fantom si w ta gen yon mesaj epi yon dènye mo anvan w ale, se kisa l t ap ye? Monchè, ban m ba w yon bagay, wè mwen Mato PX la, patnè m, n ap eseye kreye fanmi. Paske nou fè tout tan nou ènmi. Ok. Se sa k fè kòmansman an, nou kòmanse l pa yon trak. Enpòtan. Bon, e trak la, ni mwen ni Topièx nou pa fè la ipokri, nou pa fè la ipokrizi Ok. menm. Nou just fè l pou mouvman an e nou fè l pou respè avèk konn youn konn valè lòt, lè n mete de valè sa ansanm kisa l ka bay. Ok. So m swete tout moun ki fanatik Fantom, ki fanatik Topièx, pataje menm enèji sa mwen menm a Topièx pataje pou n fè track la, pou yo achte mizik la, epi pou yo aprann tande l. Ayisyen fanatik men yo pa renmen apresye. Ok. Yo pa renmen ankouraje. So m swete kounya la nou kòmanse konprann, nou pran egzanp mwen menm a Topièx la pou n chanje yon pakèt lòt bagay menn. Enpòtan. Anpil respè menm. Topièx. Respè. Yo, mwen menm, yon sèl bagay m ap di, li lè li tan pou Ayisyen sipòte Ayisyen parèy yo. Yo te di rap kreyòl pa gen chalè. Yo te di rap kreyòl pa kanpe sou anyen. Pandan Fantom fè tout rès vi l chak jou. Mwen menm pran gwo poz. Ok. Ou konprann sa m di w? Fantom pa janm pran poz.